Bonjou, bonjou, bonswa, tou depan de kote n ap gade videyo a. Donk, mwen pote yon enfòmasyon pou nou maten an, kote ke mwen pote yon klasman mondyal pou nou de 10 monè ki gen plis valè sou mache entènasyonal la. 10 monè ki pi chè. Mwen pote yo de nimewo 1 a 10. E si m ta mande nou ki monè ki pi chè, n ap di m san dout se liv estèlin. Donk, mwen pral retire dout sa maten an pou nou. Donk, mwen pote klasman an. Ann al swiv ansanm avè m. Avan menm nou antre nan tout detay yo, donk, mwen mande pou fè sa, envite fanmi w, envite zanmi w abòne avèk kanal la. Lè gen yon nouvo videyo ki sòti, pou yo kapab konnen, fè aktive notifikasyon yo, pataje pou nou, epi ban nou like nou, pou YouTube ka wè ke nou enterese avèk travay la. Donk, ankouraje nou avèk travay la, donk, e pou nou kapab ale pi devan. Donk, ann ale pou videyo. Premye biyè oubyen monè ki pi chè nan mond lan, devan dola ameriken, devan ewo, se dina kowetyen. Dezyèm biyè nou genyen ki pi chè nan mond lan se dina bareyni. Twazyèm biyè nou genyen ki pi chè nan mond lan se riyal doman. Katriyèm biyè nou genyen ki pi chè nan mond lan se dina jòdanyen. Senkyèm biyè nou genyen ki pi chè nan mond lan se liv sterling. Sizyèm biyè nou genyen ki pi chè nan mond lan se dola dè lil Kayiman. Setyèm biyè nou genyen pi chè nan mond lan se ewo. Uityèm biyè nou genyen ki pi chè nan mond lan se fran swis. Nevyèm biyè nou genyen ki pi chè nan mond lan se dola ameriken. Dizyèm biyè nou genyen ki pi chè nan mond lan se dola kanadyen. Donk, nou vini avèk klasman an pou ou, ou ka al verifye, al wè, epi n a di m. Donk, ankouraje travay la, ban nou like ou, pataje videyo yo, epi envite plis moun pou fè pati kanal la. E nou di w mèsi deja. Pou enskri, nou di w mèsi deja. Donk, ou gade videyo yo. Donk, menm ke w poko pataje, w ap fè sa. Paske se swiv w ap swiv kòman travay la ap fèt, ki enfòmasyon n ap pote. Donk, nou konnen Ayisyen nou renmen obsève anvan nou aji. Donk, n ap tann ou. Vini avèk nouvote pa w. Poze nou kesyon. Si w gen kèk videyo ou ta renmen pou nou pote pou ou. Donk, li kite yo nan kòmantè yo. N ap fè rechèch yo, n ap vini avèk enfòmasyon yo pou ou. Donk, se pou ou n ap travay. Donk, pa pè kite mesaj pou nou. Donk, n ap li mesaj yo, n ap reponn. E chak moun ki kite mesaj pou nou, n ap reponn yo de fason endividyèl. Mèsi, mèsi.